pa pou lòm n ap fè l, e travay Bondye. M ap evanjelize pou m jwenn kouwòn nan. M ap evanjelize pou m jwenn kouwòn nan. Piga w anpeche m travay pou Bondye. Nan dènye jou a, m ap jwenn rekonpans. Fè m tande vwa k ap di sa. Leve men w. Fèmen zye w. Ou chèche la face de Dieu. Amen. Piga w anpeche m travay pou Bondye. Nan dènye jou a, Rasataya. Amen wi. M ap evanjelize. Rokoto soto. Barakanta sataya. Amen. Pou m jwenn kouwòn nan. Mezire m pou m mache pye atè pou m sèvi Bondye. Bondye beni w. Amen. Nan dènye jou a, m ap jwenn rekonpans. M ap evanjelize. Tout nan Pase kowonpi sa ap fè moun mal rayi moun, gen moun fanm ayisyen ki rayi lòt la pou veso alimiyòm. Bondye beni w. Papa ou mèt gen veso alimiyòm li pa byen li ye, li pa lavi a sa, lavi a se Jezi. Bondye beni w. Ou mèt gen 10, 5 kabann lakay ou, maten m ta di w depoze kabann yo pran Jezi, paske lè Jezi rantre nan lavi w se yon lòt moun ou ye. Bondye beni w. Bien-aimé ami, Bondye beni w, nou salye w dans le précieux Sauveur nou Jésus-Christ. Se legliz Jérusalem de Gloire ki rantre lakay ou, ministère d'évangélisation, MDC. Eben, nou kontan, nou kontan e staff la rantre Jérusalem de Gloire ki sitiye an République Dominicaine, Higüey, dans la zone de la Haute Labande à l'est de la République Dominicaine. Nou salye w. Eben, ou konnen ke nou pwofite okazyon sa pou nou kapab envite w nan yon kokennchenn toune misyonè, toune misyonè ke nou genyen e chak 2 mwa ke nou fè, eben, nou pral pati pou premye toune misyonè. Tankou rad, manje, e pwovizyon, kòm m t kab di l konsa, pwovizyon alimantè, pwovizyon, e tout sòt de pwovizyon. Toune sa ki pral fèt le 19 mas 2022. Alò, 2022. Alò, m envite w kapab vizyone, se konsa, e w ap wè, konsa w kapab gade avèk nou, an nou gade ansanm, vwala. An nou gade kòman bagay yo ye. Egzakteman. Gade ansanm avèk nou kòman sa abitye fèt. Sa se toune plizyè e toune misyonè ke nou abitye fèt. Se yo menm nou envite w gade ansanm avèk nou. Que Dieu vous bénisse. Se sa k fè m ap travay pou mwen jwenn kouwòn mwen. Ou te mèt pale mal, m ap kenbe Letènèl p ap okipe. Piga w anpeche. Travay pou Bondye. Nan dènye jou an. Moun ki aksepte Kris yo, moun ki fòme legliz, yo gen pou yo chita sou menm twòn avèk Jezikri. Menm jan zanj yo pral bay Jezikri onè pou yo resevwa onè. Konbyen moun ki dakò pou yo resevwa onè sa a? Konbyen moun ki dakò pou yo chita sou menm kote Kris ye a? Bondye beni w wi. Konbyen moun ki la nan mitan nou la ki konvèti deja, ki aksepte Kris deja? Moun ki konvèti sèlman, leve men nou pou mwen. Si w pa konvèti, pa leve men w non. Moun ki konvèti deja yo sèlman. Dakò, mèsi. Fon ti bese men nou. Moun ki poko konvèti yo, fon ti leve men nou. E pa mande m ap mande nou vin konvèti non. Moun ki poko konvèti. Pou ou tou. Mwen m fè plis bagay pase w. Bondye beni w. Pa gon maladi sa w konnen fanm ayisyen pase m pa pase. An 2002, 23 desanm mwen pa fè ankò. Mwen pa asèpte ankò. Bondye beni nou. La men nou silans. Se pa pou mwen, paske nou pa konèt mwen, men pou Sentespri Bondye. Bondye beni nou. M ta vle, m pa ka di w paske w pa asèpte Kris, se yon vye bagay ou ye. Non, bagay sa pa t ap janm sot nan bouch. M pase tout kalte maladi. Bondye beni w. Ou menm ki nan Avèk yo, men pou l vin di yo tou ke l renmen yo tou. Èske nou tande sa? Amen. Vini nou la se pou vini jwèt, men se yon komisyon, se yon bagay espesyal. Si yon moun voye w vin fè yon komisyon, èske w pa dwe fè komisyon an byen? Si w pa fè komisyon an byen, èske yo p ap mande w regleman? Amen. Lè yo voye w achte, èske ou ka kite nan sa yo voye w achte a? Non. Fòk ou achte tout la? Tout bagay. Menm jan tou nou menm tou yo voye nou isi a, nou vin regle sa Bondye voye nou regle. Se poutèt sa, nou di machin nan li mèt ale, nou pa bezwen machin ret tann nou pou nou pa gen, pou nou pa prese. Èske nou tande sa n ap di a? Nou vin kote zanmi nou yo, frè nou yo, Ayisyen parèy nou. M pa konn konbyen tan ou gen depi w kite Ayiti, gen moun petèt ki fèt isi a, men sa ki enpòtan ou se Ayisyen. Èske w dakò avè m? Menm lè w te Dominiken ou te Ameriken, depi nou se nan Bondye, nou se on sèl. Petèt, sa m pral di la kapab fò. Gen moun ki vini isit, yo gen dezan depi yo vini. Gen moun ki vini isit tou, yo genyen dizan depi yo vini isit. Èske n tande sa m ap di w la? Ou pa gen telefòn. Men, èske se toujou Romanita? Romanita, wi. A nenpòt ki lè nou vin la, n ap jwenn. Ou marye? Men kounye a la ou gen moun oubyen avè l w ap viv avè l? Non, non, non. Men èske ou p ap jwenn yon legliz pou mache apati de jodi a la? Èske mwen kapab jwenn yon legliz? Men m vle w pran prekosyon kenbe la. Paske konn bò lakay mwen, kote yo te. O non de Jezi de Nazarèt, nou mande w kouvri l, bare l, kache l, sere l, o non de Jezi de Nazarèt, ke non de travèse. Pa gen yon dezyèm moun. Pou m vin pale avèk yo, men pou m vin di yo tou ke l renmen yo tou. Èske nou tande sa? Amen. Vini nou la se pou vini jwèt, men se yon komisyon, yon bagay. Pou m al preche levanjil la. Si yon moun voye yo vin fè komisyon, èske w pa fè komisyon an byen? Si yo fè komisyon an byen, èske yo pa mande yo Peyi an peyi. Lè yo voye yo achte, èske yo ka kite nan sa yo voye yo achte a? Fòk yo achte tout la. Menm jan pou nou menm tou, yo voye nou isi a, nou vin regle sa. Nou di machin nan li mèt ale, nou pa bezwen machin nan tann nou pou nou pa gen pou nou pa prese. Èske nou tande sa m ap di a? Nou kote zanmi nou yo, frè nou yo, Ayisyen parèy nou. M pa konn konbyen tan ou gen depi w kite Ayiti, gen moun petèt ki fèt isi a. Men sa ki enpòtan, ou se Ayisyen. Èske w dakò avè m? Menm lè w te Dominiken, ou te Ameriken, depi nou se nan Bondye, nou se on sèl. Petèt, sa m pral di la kapab fò. Gen moun ki vini isit, yo gen dezan depi yo vini. Gen moun ki vini isit tou, yo genyen dizan depi yo vini isit. Èske n tande sa m ap di w la? Men gen moun ki vini isit tou ki pa sonje wout lakay yo ankò, paske yo gen tèlman tan isit. Alò pou ou menm ki potko janm jwenn chans patisipe avèk nou, la porte est ouverte, totalement ouverte pour vous, pou kapab patisipe avèk nou. Ou kapab konstate li, gen moun ki ap konvèti, kòman ke nou gen yon ansanm de sèvitè Bondye ki mete tèt ansanm nan ministè sa pou kapab preche levanjil, e ou menm ou kapab rejwenn mwen, ou kapab rejwenn pastè Wilken Lormeus nan 8 49 2 54 37 65, 8 49 2 54 37 65, oubyen kontakte nou sou paj legliz lan, sou paj pastè a. Men. Se pou n ale kay an kay, mwen vle ale. Byeneme, an nou ale kay an kay, mwen vle ale. An nou ale pou n di Jezi bon kay an kay, mwen vle ale. Nou vle ale, an nou ale kay an kay, mwen vle ale. Byeneme, se pou n ale kay an kay, mwen vle ale. Jezi te di nou se pou n ale kay an kay, mwen vle ale. Ale di yo kòman li bon kay. 3 jou de liberasyon. Paske 3 jou de gras. Lepa, sepa, sepa, la iglesia está clamando. La iglesia está cediendo. La iglesia está sacando pala. La iglesia está recibiendo el orden de Cristo. Ay, papá. Declaramos que a la medida que tu predicador va a estar predicando, que la sangre de Cristo cubre este barrio, que el poder de Dios esté obrando de una manera sobrenatural, echando fuera la malicia, espíritu de sexo desordenado, te reprendemos. Aleluya, eso es, iglesia. Levanta tu mano, sigue clamando, sigue clamando. El Espíritu Santo me dijo: clama, clama, clama. Yo no sabía lo que iba a hacer, pero el Espíritu Santo me dijo: reprende esa serpiente, reprende, eso, reprende ese diablo, reprende, reprende en esta hora. Usted que está atacado por esa malicia del diablo, que te pone ay, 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 que te pone deseo desordenado en tu cuerpo, que te pone pensamientos raros en la mente, reprende en esta hora. Gracias, Jesús. Gracias, Padre. En tu nombre declaramos liberación. A su nombre. A su nombre. A su nombre. Ay, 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 ay. Parece que la iglesia no está aquí. A su nombre. Eso, eso. Abre tu garganta en esta noche. A su nombre. Aleluya. Dios le bendiga. Dios le bendiga más. Cambio todos los malos pensamientos que tú tienes. Yo entro y cambio la droga. Yo entro y cambio el nombre de alcoholismo que tú tienes. Lo que el diablo no puede hacer, mi Jesucristo lo puede hacer. Lo que los seres humanos no pueden hacer, Jesucristo lo puede hacer. Por eso tú, amigo que me escucha en tu casa, te quiero hacer una invitación en esta noche. Que tú, ¿qué harías tú si tú estuvieras en este momento de la misma forma que Nicodemo buscó a Jesucristo para decirle a él que qué él podría hacer para heredar la vida eterna? Yo te diría a ti, hay muchas cosas que a veces nos hacemos preguntas: ¿cómo yo puedo hacer para salir del alcohol? ¿Cómo yo puedo hacer para salir de la prostitución? ¿Cómo yo puedo hacer para dejar de ser un tigre en la calle? Jesucristo es la solución. Jesucristo es la solución. Hay que amarrarle los pies y las manos. Oh, gloria a Dios. Porque sabe algo, oh gloria, el diablo sabe que te puede callar la boca, oh gloria a Dios, que te puede amarrar las manos, pero si no te amarró la rodilla hay problema. Gloria a Dios, amén. No te amarra, gloria a Dios. Wow. Santo sea el Señor, mi amor, dame un permisito, ahí, dame un permisito. Oh, gloria a Dios, venga acá, sierva, se activó, se activó, se activó. Oh, gloria a Wow, wow, wow. Hacer algo Bra, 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 ana fe, shama. Gloria a Dios. Oh, gloria. Sea la alabanza. Shakema. Póngamela a ella en el medio. Gloria a Dios. Ustedes, venga, agárrense de mano ahí en una cadena. Oh, gloria a Dios. Alguien que alabe a Dios, por favor. Alguien que alabe. No, usted no se agarre. No, usted significa Pedro en esta noche. Ellos significan los guardias que tienen a Pedro. Gloria a Dios. Ahora estamos estrechos. Se le aparece el ángel. Ay, Padre. Oh, gloria a Dios. Llegó Gloria. la respuesta de Dios a la vida de Pedro. Cuando el ángel se aparece, el ángel toca a Pedro por el costado. Entonces ellos empiezan a salir. Cuando empiezan a salir, las puertas se empezaron a abrir. Las puertas se empezaron a abrir. Hay puertas que se abren en esta noche para tu vida. Gloria a Dios. Mira, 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 mira. El ángel te toca en esta noche. Hay puertas que se abren, hay puertas que se abren. Gloria a Jesús.